Deplezan, ou pral achte bagay yo mwen ankò? Ah. On ti jan fatige la. On ti jan boutik la pa gen anyen ladan non. Ki lè l fè la? Li deja fè 9 è. Ayayay. Ah, kòm gason bouke pa konn fè fanm konnen. Monchè, m vrèman fatige la wi. Sa w ap achte a? M ap ba w 5000 pèso. W ap achte 5 kès reflèk pou mwen. W ap achte 3 kès getole. W ap achte 2 kès poul pou m fè pika podjo a pita. Ok, 3 bagay. Mwen, 5 kès reflèks. Non, Leplezan, se pa reflèk, e pa reflèks, se reflèk. Non, bagay yo difisil. Tankou, ok, 5 kès reflèk avèk 3 kès mantole. E bagay komik sa wi, m pa. Se te mande. Fè rapid pou al achte bagay la rapid nou pou vini kounye la. E konsa, nik fè rapid voye moun al achte bagay epi menm ou menm, menm yon ti mo ou pa pase nan tèt moun menm. M prale la m pap janm tounen. Ah cheri, ou mèt ale. Ah, tout bagay pou fè pou moun e pou yo peye w pou sa. Men fè l pou w pitit, wi. M fè l pou ou. Jezi! M prale kounye a m ap vini cheri. Nou atè a la, nou poko janm jwenn yon nèg nou bezwen, nèg la, si pou nou ta jwenn yon bagay la, m tèlman grangou la baz. M pa konn sa m ta sipoze fè nan moman la. E pa pase w menm, si te gon bon moun ki vin sou chemen nou la baz. Nou gon bon patnè nou konn pase al achte pou madanm li la, si nou te jwenn misye, nou te fè misye menm ba nou yon 50 pèso menm. Ah, si l ta ba nou 50 pèso a. Oh, mèsi Bondye. Sa k ap fèt menm? Oh, anben, bon, pa chita, men. Lage kò la non, papa. Sa ka rive menm? Monchè, m p ap ba w manti, baz. Sèl ou menm ki ka jere nou la. Sèl ou menm ki ka jere nou la menm. Amen. M gon grangou la, depi m maten pa di sa, menm dlo m poko bwè la, frè. M p ap ba w manti. Jere nou nan kisa? Jere m ye? Ah, menm, ou mèt ba nou 5 pèso konsa, l ap itil nou. 5 pèso? Wi. Li mèt ba nou 50 pèso. Oh, men ban m al fè yon bagay. Men non, kòb sa, e pa kòb kòmsi ki ka retire konsa non. Sa gen. Lè mond lan frè m, fanm k ap gide mond lan. Kòman fanm nan? Sa vle di ou pa gen kòb, ou pa gen fanm? Ok, pase nou pa gen demouflè a. Sa vle di nou pa ka gen fanm? Nou pa ka gen lajan tou. Nou pa ka gen lajan. Sa vle di baz, sa vle di baz, jan m wè a la menn, ou p ap ba nou anyen pou n al manje a la vre menn. Bon grangou a vre baz. Pa gen lavi mesye. Planèt la la e fanm k ap kòmande l, pa gen lavi. Ah, men ok baz, mwen menm se nan sans sa frè m deplase papa. Oblije jere fanm nan. M ap tann nou la pou n pran dènyè bèze a. E pa dlo n pral bwè. Wi, m pral dèyè yon ti dlo bwa la menm, m ap vini. Ya. Ann di serye. Wè, nou gon patnè la. Madanm misye voye l al achte, men misye gen kòb nan men l. Bon, men nou grangou. Nou grangou, nou bezwen kòb. N ap ba w, n ap ba w al, n ap ba w al jwe byen rapid. Ban m di w cheri, wè, w ap bèbè, byen rapid w bèbè. Nenpòt sa misye di w, li di w bonjou, li di w bonswa, li di w li renmen w. Byen rapid, epi pa bliye jere m, papa, mwen maten an la, serye, non, mwen serye. Ah, ou pa jere nou, ah, kòm pa gen pwoblèm, e ou menm k ap jere kou a. Men misye p ap bay gason, li p ap bay gason kòb li. E fanm l ap bay kòb li. Ah, m pral jere l. Ah, men ok, pa gen danje cheri a. Byen rapid. Bonswa. Genlè l pa pale kreyòl non. How are you? Anglè l pale. ¿Cómo estás? Eh, cheri a, zanmi m, men kòb ou tonbe wi. Ou gon kòb ki tonbe la. Ya. Eben, si kòb ou tonbe, ou te ka menm di m yon ti mèsi kanmenm. Si w te di m yon ti mèsi omwen, sa ta soulaje. Sa ta fè ti avanse. Retire bagay sa pou m al tonbe cheri. si w ta di m yon bonjou ase pou jan m wè w bèl la, ou wè pou jan m wè w bèl la, m ta pito fè tout nwit la ap mache dèyè w la. Ou wè si w ta di m yon ti bonjou ase, m t ap deboure pòch mwen ba w nèt, pase ou gen bagay. Se si w gen lajan m ap pale. Ou pral sanble a yon zanj. W ap pale. Ou wè cheri, m p ap ba w manti. M renmen w an gwo e an detay. Ou wè si ou ta menm manyen tèt mwen sèlman, ou gen pòch dwat la. W ap manyen tèt mwen? Pòch dwat la. Sa yon zikòs, sa yon zikòs. Ou wè, si toutfwa w ta desann men w, kòmsi w ta manyen ti pati sa, kote ki sansib la, la. Sèlman, m ap ba w pòch dwat sa pa dèyè. Ou kòmanse manyen, kòmanse. Enben, kòmanse manyen non. Men kò, oy! Oh! Mezanmi! Woy! W a di, fanm nan manyen m. Jezi! Fanm nan pase men nan tèt, nan vye tèt grenn mwen an. W a di, chèk, w a di se yon lwil k ap desann sou tèt Farawon, k ap koule sou tout bab li. Cheri, ou wè, si w ta di m je t'aime ase, m ap ba w toule de pòch sa yo nèt. Yon ti je t'aime sèlman. Pa janm. Depi w di m je, ou pa di m je t'aime nan non, ou pran kòb la, men ou pa di m je t'aime nan non. Kot mawozo sa yo sòti? Ki sa? Ey! M rele madanm mwen, m pral di madanm mwen la. M pral di l konsa, vòlè pran lajan sou li. Sa mwen achte, yo mwen achte, gad yon awousa. Cheri, m gen pwoblèm la wi. Ey, sou eta m la. Vòlè yo kenbe m, yo pran lajan nèt wi. Yo pran tout kòb la wi. W ap vini? Ebyen vin non bebe, vin non. Mezanmi! Konbyen tan? Kisa w gen la? Kounya pandan m ap mache m sot anwo anba la. Kounya m rankontre avèk de nèg. M pa konn si e veye yo t ap veye m. On nèg yo met men sou mwen frè m. Yo ban m kout pwen tout isit mwen. Tout la m. Yo ban m kou tout pakou m la. Yo ban m kou tout pakou m. Kounya yo pran kòb la. Yo pran kòb la nan men w? Yo pran lajan nan men m. Sa vle di kòb m voye al achte a, ou kite vòlè pran l nan men w? Kòb komès la. Ou konn si e pa kèk fanm ou bay li? Cheri m atann ale, n ap pale. Oh, bonswa, bonswa madam, kòman ou ye? Bonswa mesye. Oh cheri, sa k ap fèt menm? Nou anfòm e nou menm? Oh, sa misye gen la menm? On kòb ou bay m voye l al achte mwen, kòb kòmès mwen, m voye l al achte mwen. Sa misye di w? Ey, talè, tann, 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 sa misye di w? On kòb m voye l al achte mwen, l rele m li di m konsa, vòlè pase sou li. E misye k vòlè a, tande. Kenbe misye, e misye k vòlè a. On fanm, on fanm, misye fè. Sa vle di, fanm nan di l bonjou, li ba l lajan, li di l bonswa, li ba l menm, yo menm karese l menm yo ba l kòb. N a diskite kòz w ap.